atè, men. Nonm ki bouyon manje, men, male w bwa, kaka m tande l ap pale, sa k gen menm? Nan lari w ye menm. Gade kaka, epi w vin kanpe la w pral brase lari a menm. Sa w konnen k pase menm? Yè swa menm, m wè de moun nan raje a menm, sa pou te pase kay menm menm. Oh, e pa vre monchè, m pa konn lè w ap fè yon bagay konsa monchè. Bon m di w menn, Jameson boy sa pa koupe nan otèl menm, se anba ajan ou a la menm. Ah monchè, bon, yon otèl m di w la, m di w la menm, nan otèl monchè. Ah, otèl sa menm, nèg ki varye bò isi a menm, yo pa menm gen kòb menm pou y al nan otèl, nou ap pale nèg yo de otèl menm. Gen nèg konsa vre, wi, gen anpil nèg di bò isi la konsa, e nan raje yo koupe la sa. Se menm pa ki jan ti fanm bò isi a menm non menm. Se moute moun, moute moun, moute moun, tonnè boule m, lè l gwòs sou m l ap rete. Misye konsa misye. Ah, y ap pale mal nan kolòn mwen li ye men. M pè men, ou konnen m gen fanm nan zòn nan, e fè sa men moute moun men, nèg la atis li ye kounya men. Ah, m pa t konnen sa pou misye. Kraze l men, di misye kite m ba l nan raje a, tonnè boule m, m ap fè ni kilòt fanm nan, ni boksè misye men. Dan nou kaka. Ey, gèt manman w, kon jan bagay sa w pran la, yo! Gèt nou pran la, papa. Ti chawony. Gèt manman w. Ah, non pye la, monchè, yon grenn mwen konn manje a de. Mwen mèt ok sa. Ah, ti odè sa men. Ah, motherfucker, monchè. Ti grenn mango sa, gen lè pi dous ke mango la toujou. Nou pa ban m ladan, bon, ah, non, monchè, bon m di nou koupe. Nou ap, nou ap manje mango sa, ya, m ba, men, tout bagay sa twò piti. Ou pa fè tèt mwen non, papa. Hey! Mango sa ou te plante? Sa non kaka, sa gen? Y ap bay moun pwoblèm nan bwa, jan mango sa ou te plante menm. Mango nan tchò nan nou. Ah, ti mango sa nou pa ka ke, la pa li menm. Bon, ti mi menm. Ah bon, li pa mi mesye nou. Li mi monchè. Ah, li pa mi mesye. Ah, li mi monchè, men bay la la, ou di mi monchè. Ou konn moute pye menm. Ou vin tonbe la, vin fè moun kriye nan zòn nan, non papa. Kaka. Jan l moute bwa, konsa l moute moun. Alo kaka. Lage pou mwen, tande. Vakabon sal sa yo menm. Pou mwen. Bat sou tonbe m ka fè pou tou. Li bon menn. Pa m te fèmen djòl la, li pa reponn. Si bon menn. Si l bon menn. Nou te genlè fè yon chimè misye ye menn. Alò, e si l mi menn? Yo. Sa non kaka. Sa fè yo ye wi nèg. Yo frè pam mango a mi frè pam. Yo mesye mango a mi nou èt ke.